Tonton, m sou yon chèz la nan lopital jeneral, m rele w plizyè fwa, telefòn nan sone san repons, e se premye fwa sa rive, m enkyè. Men m ap kite ti nòt vokal sa pou ou. M te nan yon liy byen long nan imigrasyon. Twòp bourad, solèy la cho. M tonbe, m pèdi konesans, devèn pou mwen, se lopital jeneral yo mennen m. Men m gen plis pase dezèdtan la, si m te gen blouz, m t ap abiye kòlonn sourit ak rat k ap pase anba pye m, pa gen sèvis, medsen yo podyab kanpe travay pou fè leta tande vwa yo. Tonton m konnen w t ap mande m kòman m ye, ebyen, m la. Lamizè kontinye fè cheni ap manje tabak pa bò isit. Anyen pa chanje. Se toujou menm refren yo, chomaj, lavi chè, grangou, lamizè, ensekirite a menm, se plenn kè. Tonton, m t ap eseye rele w pou m di w, m t ap tande jounalis Luckson Sainvil ki t ap eksplike yon dènye pwogram administrasyon Biden nan mete kanpe pou 4 peyi pami yo Ayiti. M di woy, jan tonton m renmen m, se t ap pi bon okazyon pou l ta aplike pou mwen. Pandan m ap voye voice la men l ap rele m. Alo tonton pa m! Gason m kòman w ye? Ah, m aprann bandi yo kontinye ap feraye. Men an menm tan tou, yo di m lavi vle reprann piti piti wi. Lekòl rekontinye fonksyone, gen ti gaz, machin nan lari, se gwo blokis. Ou poko jwenn yon ti degaje toujou, gason m? Ah, tonton, anyen pa chanje. Okontrè, m te deja ap anrejistre yon voice pou m voye ba ou, paske m tande gen yon pwogram la, m di ah, tonton m se moun ki branche anpil, li konn tout sa k ap pase. Ah, gason m, veye pou w pa pran nan fo mamit wi. Yo bay anpil manti tou sou fucking humanitarian pawòl sa a. An pasan, ou pa gen kòb, ou p ap travay, kote w jwenn lajan pou w al fè paspò sa a, hein? Di m non. Enben, se yon bon samariten ki konnen m toujou ap pale avè w, li prete m yon ti lajan pou m fè paspò m. Se nan yon liy mwen te ye nan imigrasyon, m ap gad si m ka pase, m pa t manje depi m maten, y ap kofre m, feblès vide m atè. M pa gen marenn, m pa gen parenn anndan, se vre, men m ap retounen kanmenm m al gade si m ka fè paspò a. Tout espwa m se sou ou, paske viv nan peyi sa se dakò mouri tou vivan. M fè tout sa m kapab, anyen pa mache. Pou mwen, se t ap pi bèl okazyon pou m lage pye m. So, m poko vrèman gen twòp detay, m pa ka di w plis, m poko metrize pwosesis la non gason m. Guess what, n ap gade sa n ka fè. Epi yè m tande vwazin nan k ap eksplike ak yon fanmi l ki mande l si l fè tès kowona deja, epi fòk li pran vaksen polyo ak lawoujòl, epi l t ap eksplike l tout egzijans yo fè. E si aplikasyon an valide, se li k ap peye vwayaj li, fanmi l gentan ba l garanti y ap ede l. Hum, hum, e vre? M pa t vrèman tande sa non gason. Tonton yo di moun ki gen rezidans, yon sitwayen ameriken, tps oubyen yon moun ki gen stati azil ka aplike pou yon moun Ayiti. Oh! By the way, si se ta vre gason m, hum, konnen se pa tout moun ki isit Ozetazini ki ka fil pou yon moun non. Sinon, se pral yon kout chans. Hum, yon kout bòlèt. Ebyen m pa bezwen fè paspò a tonton? Bon, ou ka toujou fè paspò w gason, men Amerika pa dous non. Hum, se pa paradi non jan tout moun vle fè kwè l la. Bagay yo difisil anpil wi. E tou, m aprann gen yon kantite lajan pou yon moun isit ta antre wi, sou ane a pou l aplike pou yon moun. Mwen bagay yo pa fin twò yès pou m, se gwo difikilte, se nan yon ti kay tou piti m ap viv. Antouka, m ap try, menm si m pa pwomèt ou anyen. M pap ba w manti tonton, m ta renmen wè m chita nan yon avyon. M anvi tande anglè nan zòrèy mwen. So, but, anyway, and then. Menm nan tren m reve m ye Miami. Epi tonton kouzin mwen te konte sou ou tou wi. Ebyen m ap di l bagay yo pa fasil vrèman jan w rakonte m nan. Men kòm se ou nou genyen nou te eseye tcheke sou ou kanmenm. Gason m, you know what? Menm si m ta gen volonte, m p ap ka ede tout moun tou non mezanmi. At least, m ap gade si m ka fè yon bagay pou ou, menm si m pa kwè se nan moman ou la. Antouka, ou pa bezwen al nan rakonte moun non gason m, fè moun vin ap plede rele m. M konnen y ap rayi m, m konnen wanga pral fè keke, men se nan plas mwen yo pa ye wi. Toto fason w pale montre m bagay yo pa fasil ditou. Se bagay ki enposib pou ta aplike, menm si volonte a la. Antouka Toto menm si w di w ap aplike pou mwen se pa kounya, m p ap pèdi espwa. M ap kontinye batay pou m wè si sa ka chanje. Tonton m konnen wi, se pa tout fwa yon pwòch ki aletranje ka ede moun. Gen ki menm bezwen èd, pandan gen anpil lòt tou ki pa gen volonte vrèman pou lonje men bay yon fanmi, alevwa pou l ta ede l rantre Ozetazini. Alo, tonton? Ou la? Alo? Alo? Woy, li ale. M eseye rele l ankò, anyen pa mache. Hum! Si se fèmen tonton m fèmen nan figi m, genlè m p ap leve nan rèv pati sa a. Si Ayiti t ap byen mache, si te gen dirijan k ap panse pou pèp, vwayaje te ka yon senp fòmalite, li te kapab yon opsyon, pa yon nesesite. Li pa t ap lavi pou jenn nan peyi sa a. Tonton m rakwoche sou mwen, m ap kontinye batay jouk sa chanje. Maguerson Philistin, Caraïbes FM.